Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne sou YouTube avèk sou Facebook pou nou kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2023. Donk n ap espere ou menm ki poko konn kòman pou w abòne, ale nan ti espas wouj la w ap wè kote ki make s'abonner. W ap klike sou li, w ap wè yon ti klòch monte, w ap reklike sou ti klòch la ankò. W ap kite l sou oksyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. Pa bliye, peze dwèt gwo pous la w wè ki make j'aime nan. Sa vle di, a chak fwa lè nou lage yon videyo, ou se moun w ap resevwa notifikasyon. N ap mande w ede chanèl la, si w renmen travay n ap fè a, ankouraje nou nan sa n ap fè a pou n kapab rive avèk 1000 abòne sèlman. Al sipòte nou atravè TikTok. Nou gen yon pay Guervil Haiti atravè TikTok ki gen plis pase 11,000 moun ki deja enskri sou li. E n ap mande w nou bezwen rive avèk 100,000 abòne pandan lane 2023 pou n kapab monetize pay la. E n ap envite w tou ale atravè Facebook. Nou gen yon pay ki rele Salut tout le monde. Al sipòte nou atravè Facebook sou pay Salut tout le monde. Enskri sou li. Nou gen pay sa ki se Guervil Haiti, nou se pay YouTube la, e nou gen lòt pay ki se Guervil Haiti atravè Facebook. Donk nou gen plizyè pay e nou gen pay tou ki sou se ou menm ki ap gade videyo sou Kwai, ou kapab chache pay sa atravè Kwai, w ap kapab jwenn enfòmasyon ke nou mete atravè Kwai ou ki se Guervil Haiti. Mwen renmen nou anpil, n ap rantre nan enfòmasyon nan peyi Dayiti pou nou wè kòman sitiyasyon an ye e kòman sitiyasyon an ap ki pran pwen k ap domine nan peyi Dayiti kou aletranje. Jodi a se 8 janvye 2023, donk sa vle di 8 janvye 2023, sa vle di se dezyèm semèn nan lane a ki kòmanse nan 2023. E donk sa vle di nou konnen peyi Brezil, nou konnen se Lula Silva ki gen 8 jou depi l nan tèt peyi Brezil ap gouvène pandan 8 jou la, li deja gen konpli 8 jou jodi a ki se 8 janvye, donk sa vle di li te pran pouvwa jou ki te premye janvye 2023. Donk sa vle di prezidan nou la, donk sa vle di li deja travay pandan fè premye seksyon avèk depite senatè yo pandan semèn nan, donk sa vle di kote li te reyini, donk li pale sou anpil bagay kòman li pral amelyore kondisyon peyi Brezil e pou kapab mete anpil bagay an òd ki pat ki tan dezòd, kapab kontinye mete yo an òd. Donk nan sans sa, li pale sou zafè zam e li pale sou zafè Amazonas e sou konnen anviwònman Amazonas la se li menm ki lye e è ki ap degaje nan mond lan ki fè moun kapab espire byen paske se forè sa ki rele forè Amazonas nan zòn Amazona. Nan sans sa, salè minimòm nan Brezil la, l pale sou li, donk ki kote salè minimòm nan Brezil la pandan nan tan sa ke m ap pale avèk ou an, donk sa vle di yo ajoute kote moun yo kapab touche se 1320 reais kòm yon salè minimòm peyi Brezil rekonèt pandan lane 2023 sou gouvènman Lula Silva, donk sa vle di se konsa salè minimòm nan peyi Brezil la pral pase pandan lane 2023. Jair Bolsonaro te deja kite peyi a de 2 jou avan envestiti prezidan Lula. Jiska prezan, Jair Bolsonaro li deja nan peyi Lèzetazini, donk sa vle di Lula Silva li menm li deja ap avanse avèk pwogram pou kapab ede peyi a nan zafè Bolsa Familia e avèk sa k rele Auxílio do Brasil kote moun k ap viv nan peyi Brezil yo ki gen Auxílio do Brasil yo kapab touche 600 real chak mwa nan men gouvèlman selon plan ki te deja etabli nan peyi Brezil. N ap rantre ann Ayiti, nou konnen sitiyasyon an si difisil ann Ayiti, premye janvye, donk sa vle di Ariel Henry pa t kapab mete pwent pye l nan Gonayiv akoz nou konnen ane pase Ariel Henry te prèske kite po l nan Gonayiv, donk se yon sitiyasyon ki si difisil paske Ariel Henry li pa t ale nan Gonayiv akoz nou konnen ane pase li te manke kite po l paske anpil katouch te tire paske yo te entèdi misye vini, men l te fè fòs li te rantre, enben pou rezon sa, premye janvye 2023, donk kote Ayiti genyen 219 lane endepandans, enben, donk sa pa otan fasil, Ariel Henry pa t ale nan Gonayiv. Nan sans sa, Joseph Lambert, jounen dimanch kote m ap monte videyo sa ansanm avèk ou, Joseph Lambert pase anba katouch nan zòn anba lavil la, sitou nan zòn Bisantnè yo. Donk sa vle di Joseph Lambert pran bal. Donk sa vle di nou pa konnen si gen moun ki mouri, men Joseph Lambert pran bal anba men bandi nan anba lavil la. Donk sa vle di Joseph Lambert nou konnen se li menm ki prezidan tikè Sena ki rete a. e jou demen si Dye vle ki ap 9 janvye a, se dat Ticker Sénat sa pral fini. Donk sa vle di manda l deja pral fini, enben se konsa Joseph Lambert yo deja tire sou machin Joseph Lambert nan zòn sa, donk sa vle di peyi a ap rekonèt yon moman ki si difisil. Jovenel Moïse 7 an jiyè, 7 an janvye a ki pase la fè Jovenel Moïse 18 mwa depi l mouri. Ariel Henry se li menm ki sèl kòk chante nan peyi a, k ap gouvène 3 pouvwa nan peyi a, k ap fè lajan men ki pa janm fè anyen nan tout sa Jovenel Moïse t ap di yo. Jovenel Moïse t ajoute pou fè konnen li ta pral pwone limyè 24 sou 24 pou ta amenaje sant elektrik Kafou a, donk sa vle di nan zòn Tò a. Jiskaprezan tout materyèl sa yo te deja rive nan peyi a. E plizyè zòn nan peyi a tout materyèl yo te deja rive. Plis pase prèske 2 ane prèske rive, pa gen anyen Ariel Henry fè nan bagay sa, l pa pale de yo epi l ap gouvène peyi a. Lari a sal kankou penti dan, fatra sou fatra, tout kote nan metwopolitèn nan. Moun pa kapab mache, se sou fatra, sou dlo sal, sou tout kalite bagay. Tout dechè toksik yo nan lari a. Pa gen oken pwòpte ki fèt. Mesye yo ap fè lajan nan peyi a. Moun ap mouri tribò e pa bò. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman difisil nan yon peyi kote otorite leta ayisyen yo pa responsab de sa k ap pase nan peyi a. Donk li lè li tan pou moun yo kapab louvri je yo pou yo kapab di non. Li ase e se ase. Donk yo pa kapab asepte yon sitiyasyon konsa nan yon peyi kote moun pa kapab viv, moun pa kapab mache. Nan sans sa, peyi Dayiti se yon peyi kote prèske li kapab rive yon kote tout moun ap kouri, ap kite peyi a, yo p ap konnen ki kote, ki wout pou yo fè nan sans sa. Donk sa vle di nan zòn Petyonvil, donk sa vle di kote gen lapolis arete plizyè jèn gason avèk jèn fanm nan zòn Petyonvil, kote moun sa yo ki fè pati yon baz ki rele 257, donk sa vle di lapolis arete plizyè ladan yo, yo deja nan dcpj ap reponn kesyon lajistis. Fanmi jèn gason sa avèk fanmi demwazèl la donk yo arete a, donk sa vle di gen anpil moun k ap fè konnen yo pa bandi. E yo fè konnen mesye yo, yo te gen gwo zam nan men yo, zam yo te gen nan men yo, e zam yo gen nan men yo, yo konn ap fè pwogram yo, se pa fo zam yo ye, se zam tout bon yo ye. Men nan sans sa, anpil moun ap fè konnen, donk sa vle di moun yo, yo pa bandi, se moun k ap chèche lavi yo ye. Epi, e paran jèn gason an, donk sa vle di ki rele Peti Chèf la, eben li denonse konpòtman lapolis dèke li ap li kase bwa l pou kapab arete jèn gason sa mete l nan prizon pske yon jèn gason k ap fè efò donk pou ap chèche lavi eben se konsa fanmi an t ap pale. Sitiyasyon an toujou nan peyi Dayiti, nou konnen nan zòn Laboul, donk nan zòn Laboul, donk nan zòn sa yo kote pandan semèn nan bandi yo pa chome e plizyè moun pran bal nan zòn sa, moun mouri nan zòn sa yo paske e pandan semèn nan jounen lendi a te leve avèk katouch ki t ap tire nan plizyè zòn nan zòn sa yo kote moun ap kouri pasi pala paske lapolis te oblije fè afwontman nan zòn sa pou kapab trake bandi yo nan zòn sa. Donk nou konnen tou, kwè n te di w nan Gonayiv kote lapolis arete plizyè bandi epi tou nan zòn nan e nan plèn nan, donk si se nan plèn Kwadèboukè avèk nan zòn nan e Bon Repo yo, donk sa vle di pandan semèn nan te gen anpil katouch ki t ap tire kote bandi yo ap e kreye panik nan zòn sa yo, popilasyon an pa kapab vakye de okipasyon yo. Nan sans sa, Kanaran nou konnen Kanaran se bandi Kanaran yo kounye a k ap fè pale de yo paske menm jan avèk Odma lè sou tan Odma avèk Anèl Joseph nan Latibonit kounye a se Kanaran k ap fè pale de yo, mesye sa yo ap devye an machin, kidnape machin epi fè yon kal tout kalite bagay donk nan sans sa. Nan zòn Mèje nan Leyogàn kote yo te yo kidnape yon pastè ki t ap sòti nan nan sid peyi a nan depatman Nip enben jiskaprezan li sitwayen sa de toujou anba men kidnapè yo, yo mande gwo tonton lajan pou kapab libere pastè sa donk sa vle di ki se yon ansyen depite nan zòn depatman Nip lan. Sitiyasyon peyi a, donk se yon sitiyasyon ki si difisil paske nou konnen komisè Muscadin nan depatman Nip lan, donk nan Miragwàn k ap travay pou kapab ede popilasyon an. Donk nou konnen gen anpil pale anpil ki fèt kont komisè Muscadin e nou voye yon gwo kout chapo bay komisè Muscadin pou bon travay l ap fè nan depatman Nip lan e voye yon gwo kout chapo bay tout moun ki ap viv nan depatman Nip lan. Se tout gran pwen sa yo nou t ap trete ansanm avèk ou. N ap swete w rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab toujou pote enfòmasyon pou ou, pou nou kapab di w kòman sitiyasyon an ap devlope nan peyi Dayiti pou w kapab toujou jwenn yo. E son grenn bagay n ap mande w se rete konekte, enskri sou paj tout paj Guervil Haiti yo, donk pou w kapab jwenn tout enfòmasyon yo chak fwa nou mete yon enfòmasyon deyò. Mèsi tout moun, a la pwochèn. N ap rejwenn ankò nan semèn nan pou lòt pwochèn videyo. Mèsi. Tchaw tchaw.